M ap viv Massachusetts. Ou ka tande pale de Massachusetts, Boston, youn nan eta mè dèzetazini, e ki mete Etazini egziste. So, se bèl bagay lè nèg ap vòlè. Yo, m antre isi, apre m fin fè dwa an Ayiti, m antre nan Boston University. Mwen aprann yon nosyon ki rele yon paralegal, kòmsi yon parajiris. M pa t ka tou vin yon avoka, but m antre nan sistèm nan pou m al aprann sistèm nan, paske nou gen dwa sivil an Ayiti, yo menm yo gen common law an Ayiti, dwa komen. So, se bèl bagay. Nan etid ou, w ap wè lè nèg ap vòlè. Lè nèg ap vòlè, se bèl bagay. E mwen menm, m konnen yon jou kanmenm, m ap optimo dèzafè an Ayiti. M ap optimo dèzafè an Ayiti. E gen yon atik nou pral rale la, èske se pa atik 44 a 48 nan kòd penal ayisyen an? Nou ka tande pale de li, ki di les complices d'un crime ou d'un délit seraient oubyen sera puni de la même peine que l'auteur de l'acte. E l avanse pou l di w il y a ni crime ni délit si le prévenu était en état de démence au moment de l'action oubyen yon bagay konsa. So, frè m, ou wè moun k ap vòlè la yo, m pa ta dwe di sa m ap di w la la sou lèzonn de la radio. Si m te ka, m p ap di peye yo non, m pa konn sa m te ka di kòm tèm sakre pou m ta fè yo konnen, kontinye vòlè. Nou gen yon adaj nou itilize anpil nan etid de dwa ki di w la loi est une épée à double, di rès la non mesye, tranchant, à double tranchant. Ou wè nèg k ap itilize dwa an favè yo la nèg yo, pa gen okenn fason non y ap soti byen nan lavi yo. Pa gen okenn fason yon nèg k ap fè sa ki mal nan yon sistèm deta pral soti byen. Si je ne pardon. Depi yon nèg w ap vòlè, w ap fè krim, w ap jistifye, w ap fè sa k pa bon, ou pa gen okenn fason ou pral fini byen avèk tout lè jenerasyon. Ou modi. Sosyete, depuis de l'Antiquité grecque sur l'Aristote, il l'a si bien détaillé, l'homme est un animal social, l'homme est appelé à vivre en société, société. Pour qu'il y ait de la société, il faut qu'il y ait des règles du jeu social. Le citoyen vit dans la cité à travers les règles du jeu social, ce qu'on appelle les normes. Otomatikman ke w vyole nòm yo, mesye, l ap swiv ou de pitit an pitit, l ap vòlè vòlè. Se pèn l ap met sou tèt li, sou tout rès avni l. Tè w p ap pou ou, lajan w p ap pou ou, menm madanm ou ak pitit ou p ap pou ou, ou pa gen anyen pou kite kòm eritaj. Sa depi lontan kòm pitit sòyèt, timoun Ansdèno, Lesaj, Madan Tètilyen, Tètilyen, Jozèf Marina, n konn moun sa yo, se antoure eritaj mwen, pou m kite non m sou plas piblik. Se sa yon eritaj. Lè tout moun ap rele viv Jezi, viv Jezi, Jezi pa t kite lajan, pa t kite milyon. Moun se Jezi nan tèt li, selon le christianisme, pa si m pran tèm relijye an, m legliz tou. So, mesye, kite yon nèg k ap vòlè, vòlè, ann jistifye Leta. Ann jistifye Leta. Bay peyi a yon chans pou n jistifye Leta. Mwen menm yon lè m ap bay Leta rezilta. Ou menm k ap pale nan mikwo a la, ou p ap yon jounalis pou toutan, si w wè gen vid nan sistèm jidisyè la, si w wè gen vid nan kèlkeswa sektè ann Ayiti. An nou fè le jurisme, le droit est droit. Kite vòlè vòlè. Leta, kite Leta fè Leta. Se pwennvi m lan sa.